zanmi m ki Ayiti. So? Pa ban m figi sa, ou te di ou p ap fache. You say you're not gonna be mad. So, why would I be mad? Ok, mwen gen yon zanmi m ki Ayiti. Epi, talè a, kan m t ap netwaye kizin nan, li rele m. Li di m konsa li gen manman l mouri. M pa konnen, m pa sonje si w konnen, m pa sonje like si w konnen, si w konnen l. M pa sonje si w rekonèt figi l, men m panse ou konnen l. Li di manman l mouri, like. Ki jan l rele? Georgeline. Oh, Georgeline. Ou pa sonje Georgeline? Depi dat Georgeline pa ekri w? Li ekri m kounye a. Li ekri m talè a pandan m nan kizin nan. Kounye a, m pa t vle di w sa paske m konnen w ka fache, but m oblije di w sa. Ok? Kòman w fè kounye a sonje w? I don't know! Kijan m ka fè konnen? Sa vle di, so? Kòman ou fè di m sa sa vle di? Kounye a li. Manman l mouri, ou te konnen l byen? Ou pa t menm konnen l byen. Bon, li te zanmi m, li te nan menm lekòl avè m. M kwè w. Ou te janm menm wè manman l? M te konn manman l. Ou pa t konnen l? M te konn manman l. Lè gen reyinyon. Ou pa t konnen l? M te konn manman l. Kounye a manman l mouri e li di m konsa si m ka pale avè w pou nou voye 500 dola. Li te mèt pa 500. 500 dola ameriken? Yeah. Woy. Non, men nou pa ka voye 500. Li te mèt pa 500, 200 oubyen 300 ameriken. Bebe, ou pa konnen moun nan nou bezwen kòb la. Li te zanmi m wi, Gabriel. Menm ke sa, nou bezwen kòb la, wi. Li te zanmi m. Ebyen, sa sa fè? Kòman sa sa fè a? Sa sa fè? Li te zanmi w. Sa vle di pa, sa m pral di l, m gentan di l m ap pale avè w. Mwen vle di li te bon zanmi w oswa fanmi w. Li te zanmi m, Gabriel. Non, Jimmy, li pa t zanmi w. How do you know that? Si li te zanmi w lè m te Ayiti, m ta pral konnen li deja. M pa konnen l. Sèlman m konnen pale de li. Ou te konn wè l lekòl. Si w zanmi lekòl mwen, manman l te mouri, li te. What do you mean? Excuse me. So what I'm gonna tell her, babe? M ap di l ou pa gen kòb nan moman sa yo. M gentan di l m pral pale avè w wi. Non, enben di l m pa gen kòb nan moman sa yo paske m gen bil pou m peye. Li di li te mèt pa 500. Li pa ka 500, li pa ka 200, li pa ka 100. Why? Paske nou gen bagay pou n peye. E nou pa konnen moun nan byen. Si se te yon moun nou konnen byen. She was my friend. Li te zanmi m. She was not, baby. She was not your friend. Ou pral fache pou sa, ou pa menm konnen moun nan. I'm not gonna be mad, but I feel sorry for her. M santi kè m fè m mal pou li. Kè m fè m mal pou li tou. Paske, men tout moun nan mizè. Nou gen bagay pou n peye. I know we got, m konnen nou gen bagay pou n peye, but I feel like, you know. Si n te kapab, nou te gen dwa kapab, men nou pa kapab. Paske nou pa konnen. I know her. Nou pa konnen. Bon, m konnen mwen menm, Gabriel, m konnen. She was my friend, li te zanmi. She was not. Li te zanmi. Paske li pa t janm vini, m pa t janm wè l. Ou pa t la, ou te fè anpil tan isi. Kilè? Ou te fè anpil tan isi, 2017, 2018. Ou te al Piblen, apre sa ou te vin isi. Menm ke sa. Ou vle di m si se te yon zanmi w ki te mande w pou te voye. Yon zanmi lekòl, m pa menm konnen okenn nan zanmi lekòl yo kounye a non. Manman l mouri! Manman l mouri! Kot papa l? Kot papa l? I know, m konnen w ka fè pi byen ke sa. Li te mèt pa 500. Think about it. Ah, merde. What do you mean, merde? Pa gen anyen m ka fè. You sure? Non. Pa menm 50? Ooh. Kounya a si m voye 50 dola pou li, sa 50 dola pral fè? Men se jès la ki konte, se pa valè ou voye a. Men si w vle voye 50, ou ka voye 50 ba li, men sa sa pral fè pou li? Si moun nan mande w 500, ou voye 50 pou li. Men ok, m ap jis di l li ke nou pa gen, ou gen bil pou peye. M jis di nou pa kapab nan moman sa yo. Ok, m ap di l sa. Paske nou gen bagay pou n peye vre. M konnen nou gen bagay pou peye. Ou konnen, ou panse m pa konnen, m la, m konnen ou gen machin, ou gen telefòn mwen, ou gen telefòn pa w, nou gen bill la, nou gen manje bill la, nou gen tout sa pou n peye. Ou konnen m pa konnen. Men nou pa konn moun nan byen. Si n te konnen l byen, li t ap yon lòt bagay. Kòmsi te gèt li oswa gèt tira. Moun ou konnen byen, m ta ka plis konprann. Ok, I understand. I understand. Epi? Epi what? Si se te zanmi pa w ki te mande w pou te ale, pou te voye lajan ba li, ou t ap voye. Men kounye a se zanmi pa m ou pa vle. Se pa vre. W ap bay manti. Ki zanmi pa m? Kòman m ap bay manti a? Ki zanmi pa m? M di m pa kapab. Ok? M pa kapab. Ok. Fine. Ou pral fache pou sa? Kòman m fè pa fache pou li a? Mwen pa fache pou li, souple. Thanks. You're welcome. Get out. Mwen menm? Yeah, I'm gonna take a shower. Frekan. W ap benyen lòt kote. Pou m benyen lòt kote? Wi. Kòman pou m benyen lòt kote a? Ou frekan. E ou parèt tankou w fou. Ou pa menm konn moun nan. Se pa fou. M konnen l. Bon, e ti, bon, e zanmi m li ye ou di m pa konnen l. Ou pèdi tèt ou. Moun sa pa ka zanmi w vre, paske li pa yon moun ke m rakonèt. M konnen tout zanmi w yo. E pa di rakonèt. M pa benyen konnen. Frekan. M korije m la, frekan. Yo pa di rakonèt, yo di rekonèt. Yo, mwen m di l jan m vle di l la. Ok? Lè w konn ap pale, m pa konn ap kritike w non. Ou frekan anpil wi. Ale, soti deyò ban m Je chèch, m pa pral soti okenn kote. Poukisa w ap rele m je chèch? Nou fin, m mande w bagay la, ou di w p ap ban mwen l. M fini ak sa, ou mèt fini ak sa tou. M ap jis di moun nan ke m pa nan moman sa nou pa genyen. Ou pa bezwen di m anyen. Ou pa bezwen di l anyen. Ok. Paske li pa t konn ekri w, e pa kounye a l ka konn ekri w. Ok. Jou mèt ale ban m benyen. Come on. Ale ban m benyen. Ou fè, ou fou wi. Mèsi. Ou fou anpil wi. Mèsi. Se pa pou bèl an ki nan ta fè yon bagay nòmal. Babe! Babe, come here! Merde. Look, this way. Merde. Ou frekan. Ou fou, sa pa menm yon prank. I got you. Sa pa yon prank. I got you, come say Chin Junior. Sa pa yon prank. I got you. Sa pa bon. I got you, say Team Junior. Sa pa bon menm. Ah, kijan l fè pa bon? Paske oh, sa se yon prank, kijan sa se yon prank? Kòman? Bon, ou vin fache avè m. M fache paske w pa vle ban m lajan pou m voye bay zanmi m. Kote m te pral, kijan m te ka fè ba ou l? Gabe say. E pa vle m pa vle bay moun non, men nou pa, nou gen bagay pou m peye kounye a, nou pa ka jis fè donasyon. Ok.